Paske Dye konnen ke lòm, li ne e evolye, li ne dans le temps, li, lavi l kondisyone pa le temps, li dwe evolye avèk le temps. Se sa k fè chak sa l ap fè nan lavi lòm, li mete l nan yon kontèks de tan. Sa vle di kwa? Paske tan an se yon prensip natirèl ke l bay lòm pou lòm evolye. Sa vle di tout sa tan pa konstwi, tan ap detwi l. Amen. Amen, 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 amen. Èske legliz la konprann sa? Ou wè sè m, tout sa w wè tan pa konstwi nan lavi w, tan k ap detwi l. Paske prensip evolisyon an, li mache avèk le tan. Sa fè malè ak moun ki bezwen manje avan lè. Paske gon lè le tan ap vin poze w kesyon. Se sa k fè w wè letènite a, li gen yon tan. Le tan gen yon tan. Paske w wè letènite a, li gen yon tan yo rele l kairos. Men isiba, le tan, li gen yon tan yo rele l kronos. Kronos la, li defini kwa? Kòman? Pa inite de tan byen defini. Jou, mwa, ane, segond, minit, tyès, tou sa. Se poutèt sa yo rele l kronos. Nan mo kronos ou jwenn tan. Tan byen defini, pa inite. Jan m t ap di nou, jou, mwa, ane, sezon, ane, milenè, santenè oubyen, souple, syèk. Men kairos la se sezon ki dwe fè akonplisman pa le tan. E dayè, le tan ka bare yon kairos nan vi yon moun. Paske, le tan, ou wè, le kronos, li konn anpeche kairos akonpli nan vi yon moun. Poukisa? Ou wè, kairos, se li menm yo rele le spirituel la. Men yo di, sa li pa gen sezon li menm. Bondye beni legliz la. Ou konn sa k sezon l? Se preparasyon ki sezon l. Gon bagay ki sezon pou kronos la. Se sa yo rele le surnaturel la, en un mot. Li pa gen sezon. Li gen sezon ki se preparasyon. Tout sa w pa prepare pou li, ou p ap resevwa l pa le kairos. E se sa k fè se pa de moun ki mouri ki pa wè la gloire de Dieu, ki pa viv pwomès Bondye te fè yo. Paske pa gen preparasyon ki fèt. E lè yon moun bezwen prepare, piske w pa ka prepare tèt ou pou kont ou, se sa k fè w dwe antre nan chan an, nan manifakti kote yo prepare moun nan pou Bondye ka prepare w. Paske se li k konn sa l ap met nan ou a, se li k dwe fasone w a sa manyè. Èske m ka kontinye pale pou nou? Tande. Gen bagay Bondye bezwen fè nan vi w. Li dwe, li vini avèk li. Ou konn sa k bèl la dèfwa, ou konn wè men ou, men pwomès la. Gen moun ki dòmi la ki wè de cheve li pral beni. E Bondye ap beni w. E benediksyon la. Men, ban m di w yon bagay. Sòlda, tout sa Bondye ap bay yon moun, li nan lavi w li depoze l. Si pa gen wout ki ouvè nan lavi w pou pa gen plas pou li, ou p ap ka resevwa l. Depi Bondye ba w yon bagay li pa antre nan vi w, l ap tonbe sou w, l ap tonbe atè. Bondye beni legliz la. Depi w wè Bondye pral ba w yon bagay, depi se sou w lage l, l ap tonbe atè. Non, l ap depoze l nan vi w pou l pa janm tonbe. E depi pa gen plas pou li nan vi w, ou p ap benefisye l. E ou ka sezi wè tan an rive, sezon an rive pou w antre nan sa Bondye bay la, ou pa ka antre paske ou pa gen plas pou resevwa kle a. Se sa m vle di kle a. Paske kle ki pou ouvri pòt sou latè yo se dan le.